Fè deplasman. E tankou nou te kapab wè l yè, vil Okap leve nan konstènasyon. E mwen pa t nan vil la, mwen resevwa apèl yon sibtiti ki di m ke nan yon kay ki pa twò lwen li, yo konstate yon kò san vi. E aprè li di m ke sa se pa dèyè, pa devan sanble gen 2 lòt moun ankò ki mouri. Mwen te oblije kite kote m te ye a pou m antre nan vil la e akonpaye de lapolis jidisyè, jij de pè, nou te rive sur les lieux e lè n te ouvri pòt la nou te antre, nou te konstate ke te genyen 6 moun ki te ki abite anndan kay la, yon fanmi ki konpoze de 6 moun e tout 6 moun sa yo te mouri. Donk se sa nou te jwenn anndan kay la, donk nou fè tout sa nou te dwe nou dwe fè nan moman an, nou fè konsta, nou pran mezi pou ke sèn de krim nan pa souye an atandan ke lapolis syantifik li rive e nou te remèt a papa e chèf fwaye a kadav yo pou swit nesesè. Kiyès ki t ale ate nou? Bon, e genyen lòt lokatè nan kay la. Donk moun yo se lokatè yo ye tou, e enfòmasyon ke nou jwenn, e moun sa yo ki mouri a pa gen lontan depi yo abite kay la. Se anviwon 3 mwa. E se yon vwazen ki o rez-de-chaussée kay la, nan lòt pati rez-de-chaussée a, ki konnen te gen lapui, ki soti k ap pouse dlo pou mete l deyò nan lakou a. Men jeneralman, mè de famiy lan leve bonè. Donk lè misye wè kay lakou a plen dlo, li menm l ap travay depi 5 è l ap pouse dlo, li konstate ke pèsonn pa reveye nan kay la. Pa kiryozite, lè l pase a goch kay la, nan yon fenèt, li wè gen yon gasonè ki kouche sou do, epi non nen li te gen, alò, flim avèk san. Epi sa te etone misye, la li pase pa devan pou wè si pòt la louvri devan pou ta di sa k pase. Donk li lè nan leve rido fenèt ki devan an, li konstate ke te gen lòt moun ki kouche moun sou moun anndan, kòmkwa moun sa yo ta va mouri tou. E se apati de la, li kouri, l al rele yon sibtiti ki nan zòn nan, e sibtiti a fè kontak avè m, mwen te nan Nòdès, mwen kouri antre pou ke m te kapab konnen kisa ki genyen. Ki premye endis ke nou genyen nan kad la? Bon, e lajistis entèvni. Premye bagay yo nou fè yo. Men sa m ta kapab di, li sanble, kòm lapolis syantifik poko vini, medsen lejis poko vini, li te kapab sanble avèk yon anpwazònman, piske nan tout kadav yo, nan nen yo genyen menm sentom yo, flim, san, nan tout kadav yo. Li te kapab sanble ak yon anpwazònman. E lè w gade 5, gen yon kadav, yon gasonè nan yon chanm pa dèryè, genyen 5 lòt ki mouri yonn sou lòt nan salon an, 5 lòt moun ki mouri yonn sou lòt nan salon an. Donk sa ta pral sanble se 5 moun sa yo, se 5 moun ki ap goumen avèk yon lanmò anba efè yon pwazon vyolan. Se sa sa ta ka sanble. Men tou, genyen yon dèlko ki t ap mache dèyè a, genyen yon bonbòn gaz ki t ap fonksyone anndan. Donk gaz la plis dèlko a k ap mache a, sa sifi pou te kapab entoksike moun yo. Men alò sa se analiz pa nou sou kesyon an, men piske nou pa, lapolis syantifik ponkò rive, medsen lejis ponkò rive, nou alète minis lan, minis lan m panse nan yon tan rekò, li pral voye medsen lejis pou nou, li pral voye lapolis syantifik, n ap ka jwenn repons a kesyon sa. Men pou le moman, bon, pou le moman lè ka sa yo prezante, ou pa ka tonbe arete moun kon moun fou. Donk, il revient à la police judiciaire ki se mèt ankèt pou ke yo travay sou kesyon an, pou ke moun ki dwe, si se yon moun ki fè krim nan pou yo arete l, y ap jwenn li. Mentnan fò y ap tande moun pou tande, e mwen kwè ke y ap tande moun, e o moman opòten n ap konnen sa k pase. Gen entèpelasyon? E pou le moman lapolis jidisyè ap travay, èske gen moun y ap koute deja? M panse aprè nou fin pale avè m la, nou fin pran entèvyou sa, nou kapab pase nan lapolis jidisyè, n ap konnen kisa k ap fèt. Mèsi.